Bonjou oubyen bonswa tout moun, sa depan de lè ke n ap gade videyo sa. Asireman li nan nwit, paske nou wè limyè limen tout bagay. Videyo sa m vin fè yon ti pale de Ayisyen k ap vòlè nan Tapachula, nan Chiapas. Mesye, nou lèd, nou mal, nou brital, nou pa son peyi anba pye nou, nou pa son drapo anba pye nou. M dakò bagay yo pa bon nan Meksik, men mesye sa pa motif pou n ap vòlè nan Meksik. Quelle honte! Mesye nan tout jounal ke m konekte nan peyi Meksik la m ap gade 2 Ayisyen, dos haitianos están robando. Mesye, li fè lèd. 2 Ayisyen k ap vòlè nan peyi Meksik. Alò sa se 2 yo kenbe. Pandan se tan, m gen kouzen m k ap viv Meksik k ap vann blad. Ti blad, timoun, 1 peso, 2 peso. Sa se nèg ki gen karaktè. Se nèg ki konnen li dwe chèche pen pou l manje, men l pa dwe vòlè pou l manje. Donk, jodi a m ap gad nouvèl lan, sa fè m mal, li tris, m analize, m gade, m pa wè kòman m ta fè yon videyo pou m pale avèk Ayisyen k ap viv nan peyi Meksik. Chiapas, Tapachula. Mesye m konnen bagay yo pa fasil. Men jodi a, li parèt lèd, li wont lè m ap gade nan news, nan TV, nan jounal, kote ke yo mare 2 Ayisyen, yo mete yo sou tout kote. Pou yo wè ke gen 2 Ayisyen ki t ap vòlè nan peyi Meksik, nan Tapachula. Mesye, li fè lèd. M konnen Chiapas pa gen travay. M konnen Tapachula pa gen travay. Men nou ka chèche yon ti bagay pou nou fè. Li pa oblije vòlè. Bon, pito n te mande, pito m te wè n ak kwi nan men nou nan lari n ap mande, yo t ap di 2 Ayisyen k ap mande. Mesye, kwè m si nou vle. E li t ap plis fè m plezi olye pou yo wè nou k ap vòlè. M konnen gen anpil nan nou k ap swiv mwen k ap viv Meksik, paske souvan enfòmasyon m konn itil nou. Men mesye lè nou fè l konsa, nou kraze m, nou blo m, nou brize m paske se sèl bagay m pa renmen. Moun k ap fè moun mal, vòlè afè moun, pran sa k pa pou ou. M pap site non nou, m pap met foto nou, men mesye li lèd anpil. So, Mexique kouzen m nan li vann blad, misye chèche ti bagay pou l fè. Gen de fwa m konn di misye monchè, e m ap voye yon 20 dola, yon 50 dola ba ou, misye di non monchè. E gason m ye, fò m chèche yon jan pou m viv. Misye fè tout sa k posib, l al nan, e tankou gon mache, l al nan mache a, li ede moun leve sak, li ede moun pote. Gen de lè moun yo ba l ti kòb, gen de lè moun yo pa ba li. Gen de lè tou, se manje yo jis ba li. Pou l al fè manje lakay li. Mesye, sa s on nèg ki gen karaktè. Men lè w leve nan Chiapas Tapachula, ou gen dwa pa gen kòb pou peye kay, m konnen bagay yo difisil. Men mesye vòlè a li pa bon. Nou pa ka soti Ayiti avèk sistèm ba nou an pou nou vin enplante l nan yon peyi ki pa pou nou. N ap fè gade nou mal, n ap kite yon movèz repitasyon pou lòt k ap vini yo. Asireman, m konnen sa gen dwa pa bon pou nou. Men mesye gon lòt fason nou te ka fè l. Nou te ka chèche yon ti travay. E m pase Tapachula deja. Gen anpil mercado. Blag m annik ap bay avèk nèg yo sèlman. Gen de seri de nèg k ap vann, nou konnen ti bagay, ti vyann, bagay yo, mouli yo. Blag m annik ap bay avèk nèg yo sèlman. Meksiken an lè w jwenn sa k pa bon an, li pa bon. Men lè w jwenn sa k bon an tou, li prè pou l ede w. Blag m annik ap bay avèk nèg yo sèlman. Nèg yo di m mèt vin manje la a chak jou. Vin pale avè yo, lè gon Ayisyen k ap pase pou m di vin manje, vin manje, yo di m mwen gen aksè pou m manje mwen menm. Sètadi ke e vi an li pa depan sèlman de vòlè oubyen fè zak oubyen fè sa k pa bon. Kòmsi w gen dwa ap fè yon bagay ou panse ki pa gen anpil enpòtans, men ki ka ba w manje. So, ou gen dwa rive nan mache a la. Gen de Ayisyen m rive, e gen moun ki gade yo mal, mwen m gade yo byen, sa fè m plezi. M wè Ayisyen yo, y ap ede Meksiken yo nan mache menm jan lè nou pale Pèrsa Chili, menm jan nou pale mache Kwabosal Ayiti. Nèg yo ap ede moun yo leve chay bagay. So, nèg sa yo chèche yon fason pou yo viv, pou yo manje. Mesye nou de sa a, se nou ki parèt sou jounal. Paske gen anpil lòt bagay ke nou te ka fè, olye pou nou sal imaj Ayisyen, jan n ap sal li a. Ayisyen pa konsa. Kwè m si nou vle. Ayisyen mizè mèt ap bat li, l ap chèche yon fason. Li gen yon karaktè ki toujou di l pa fè sa k pa bon. Sitou nou menm ki nan dyaspora. Donk mesye, ann pa fè nou pèdi kredibilite sa. O Meksik, ou gen dwa pa ka travay byen, ou gen dwa pa ka jwenn manje, men an atandan ke w ap aguanta, an atandan ke w ap tann sa k vin pou ou an, pa vòlè. Pito w mande, men pa vòlè.